Sa vle di abitasyon kot Vyèj Mirak te desann anba pa l sa a, ki enterese tout moun nan, li sitiye dan labitasyon Tibwèy. Bonjou, bonswa e byenvini nan Haïti Découverte. Jodi a nou anba pal. Anba pal nan Sodo se youn nan prensipal lye datraksyon pou tout pèleren, vodouyizan ak touris ki vin Sodo. E se yon grap plezi pou Haïti Découverte pou n al dekouvri sa ki gen anba pal. Anba pal jan nou di l la, kèlkeswa moun ki vin Sodo, li toujou vin anba pal vin dekouvri sa k genyen. Wòl nou nan Haïti Découverte se ede w wè sa ki ap pase pou w kapab konprann bèl mèvèy peyi a genyen. E jodi a nou gen anfas nou e Mèt André Guerrier avèk li menm nou bal fè plis konesans nan Haïti Découverte. Mwen menm mwen se Ernst Cadichon. M se mesye Guerrier André, yon ansyen pwofesè de l'École nationale de garçons à l'État actuellement, je suis pensionnaire de l'État en éducation. Wi, e ke Sodo, disons mieux, komineman aple Sodo, avèk tout siyifikasyon ke li genyen, paske lè w pale de Sodo, sa vle di se dlo ki ap bondi, menm lè kantite dlo yo kòmanse diminye, sitou pa rapò a la deforestasyon. Nou kapab di ke ou vle pou m di yon pawòl de Anba Pal, e Anba Pal, Ki reyalite k kache nan Anba Pal? Anba Pal, pou mwen menm, m ta ale pi lwen, m ta di w ke Anba Pal, dabò, se nanm Sodo, se âme de Sodo, se motè de Sodo, etsetera. Donk, mwen un peu disponib a ou menm si w ta vle pou m ta di quelque chose de Anba Pal, paske Anba Pal se la m fèt, se la m grandi, se la m fè pitit, m gen pitit pitit, e menm tonton Anba Pal. Donk mwen pa konnen si m ap Anba Pal, men m konnen Anba Pal li de pwa. E Anba Pal gen plizyè aspè ladan l. Gen aspè mistik lan, gen aspè relijye a. E se ki plis kòman se kòman nou kapab konprann sa? Aspè sa yo, aspè mistik la dabò. Premyèman m kapab di w ke avèk dekouvèt ke Fortuné Morose te fè le 15 jiyè 1848 sou le gouvernement de Faustin Soulouque, ebyen dekouvèt sa te gen yon pakèt bagay dèyè l. Paske ou toujou konnen menm nan yon moun, il y a normalement deux valeurs, il y a la valeur absolue de la personne ki se la personne elle-même et la valeur relative de par fonction ke li okipe. Ebyen, sètifè m ka di w ke lè Fortuné Morose te fè dekouvèt sa, li te vin jwenn estati a, limyè trè trè briyant sa ke li te obsève a fon. Ebyen, se nòmalman la descente de Vyèj Mirak sur l'habitation Tibwèy. Sa vle di abitasyon kot Vyèj Mirak te desann anba pal sa a, ki enterese tout moun nan, li sitiye dan labitasyon Tibwèy. Donk nou ka di w ke Anba Pal, pou mwen menm, an mwen menm, vi eksperyans ke m fè ladan, e ke m dekouvri ke Anba Pal pou mwen menm li gen yon 3 aspè. Premyèman, m kapab di ke li gen yon aspè relijye, se pa rapò a la relijyon, paske pandan mwen menm mwen ozabò de sit la e ke m konn wè e moun k ap lapriyè Je vous salue Marie pleine de grâce le Seigneur est avec vous ki a chaplè yo nan men yo, yo vini anba pal, men yo pa limen bouji, yo pa limen balèn, yo pa jete yon gout dlo, yo pa jete tafya, men se sèlman yo ap pale de y ap pale de Vyèj Mirak de Notre Dame du Mont Carmel. Sa se pou aspè relijye a, si je ne me trompe. Mesye maintenant, il y a normalement l'aspect touristique. Aspè touristik la se kote touris la ap vin vizite, l ap gade sa k gen la. Touris la p ap vin priye, ni li p ap vin limen balèn. tou senpleman l ap gade, l ap vizite lè lye, l ap eksplore. Donk, aprè eksplorasyon an, kounye a pou l al fè repòtaj, ki sa l te wè de Anba Pal, ki rele Anba Pal, e mwen redi ki se nòmalman le moteur de Sodo. Answit, lòt aspè nou t ap pran, se laspè mistik. E aspè mistik la, se yon aspè ke pèsonn pa kapab inyore l, paske menm Vyèj Mirak la, lè l te desann anba pal la, daprè listwa, sou pye palmis lan, jan yo di l la, te gen yon sous anba pye palmis la tou ki te trè lenpid e menm trè mistik. Donk, Fòtine te rakonte, l te di ke li te wè yon pijon, ou dimwens yon kolonb blanch, ki te vole al tonbe nan Senjan. Sa vle di ke lè Vyèj Mirak tonbe anba pal la, li desann sou pye bwa li anba pal la. Donk, sa vle di gen tout yon seri, m kapab di, detensèl ki tonbe. Se menm jan lè w pran yon bwa dife w frape l, li fè yon pakèt etensèl. Ebyen, te gen anpil bagay. Donk, asirèman n ka di ke anba pal, pou aspè mistik la, li chaje avèk espri. E se la w ap wè lè moun nan vin Sodo, li vin tiye yon bèf, pote anpil diri, anpil moun avè l, sa vle di ke li jwenn. Paske si moun nan kapab mennen yon towo bèf, li kapab pote anpil diri, anpil lwil, anpil sesi, anpil sela, pou la, pou l vin fè seremoni nan anba pal, pou l di, li vin remèsye de pa demann ke li te fè e ke demann li an egzose, donk li vin remèsye, sa vle di ke li jwenn. Donk, reyèlman, anba pal la, nou kapab di se yon sous ke l ye. Ou konprann? Mistikman palan. Paske se la de la, se de la etan ke nou kapab di ke anba pal pa gen yon sèl espri. Gen plizyè tip despri, paske lè moun nan vini anba pal, li tiye yon bèf. Sa vle di li gen rapò dirèkteman a youn nan espri anba pal. Paske tout, chak espri yo gen nouriti pa yo. E reyèlman espri an li nouri anba pal. Donk ka di ke anba pal se yon gran fòs ke li ye pou Sodo. Anba pal kapab di se nanm Sodo, se motè de Sodo, paske san motè a veyikil la p ap fè yon pa. Kisa w atann ou de fèt sa k pral vini la? Enben, sa m atann mwen de fèt la k ap vini an, se pou m kapab di tout vizitè yo, tout moun ki ap vini, swa pou yon rezon ou pou yon lòt, e ke yo fè koudakoud fratènèl, pou yo mande an silans sa yo bezwen an, paske lèzespri nòmalman ont des pouvoirs et en menm tan, et en menm tan sont des intermédiaires. Donk sa vle di avèk sajès mwen avè w nou pale, epi nou sòti a yon bagay. Se sa nou ye nòmalman, la parfaite communication. Ke kominikasyon an fèt nòmal antre moun ki ap vini, antre les pèlerins dizon mieux, tan sur le plan mistik, tan sur le plan religieux, tan sur le plan touristique, ke nou antann nou pou nou wè si n ap sòti a sa ke nou eskonte a. Men m di w ke anba pal rete âme d'anba pal ki pa merite jan de trètman sa a ke mwen menm mwen wè l genyen an. Ou konprann? Se vre ke yo renove sit lan, m ap gade m wè, bon, e mi an, mi, gen kèk mi ki tonbe, men yon kote, yon kote touris ap vini, yon kote vodouyizan ap vini, yon kote pèleren ap vin gade tou, pa ta dwe nan eta sa la. Donk. Donk, m kapab di pou mwen, travay d'amelyorasyon sa ki fèt la, oubyen m pa konnen, pou mwen menm li poko fini, daprè mwen menm, m santi ke li poko fini. Men sepandan, mwen redi w ke trètman yo bay anba pal la, m kwè anba pal pa merite l. Paske ou pa gen yon ti pèleren vin la, l pa gen yon tiyo pou l ta pran yon ti dlo la pou l mouye tèt li. Li pa gen yon anga an tòl kote si pandan l anndan gen yon lapli ki ap vini, li ta al anba anga la, li ta pare lapli a. Bon, li pa gen yon kote pou l ta al fè yon bezwen fizyolojik. Donk sa vle di ke reyèlman m kapab di jan ke yo trete anba pal la, mwen anba pal pa merite jan de trètman sa yo. Li ta dwe yon kote ki trè sob, paske kabann ou pral kouche a, m pa kwè ke li ta kapab ou vin ravèt sou kabann nan pou lage kò. M kwè avan menm ke w lage kò sou kabann ou, m kwè w bat li pou w retire pousyè. Donk sa vle di ke anba pal, m pa konnen, bon, paske si anba pal, le monde international, le monde national ap pale de anba pal, tout kote w tande y ap pale de Sodo, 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 men se pa rapò a kisa? Se pa rapò anba pal. Men poukisa anba pal gen trètman sa a? Donk sa vle di m pa konnen. Men anba pal, pou mwen menm, mwen konnen li gen 3 aspè nob ki se premyèman aspè touristik la, moun k ap vin gade pou l wè sa k te pase, sa k gen la, kote y ap pale de yon Sodo Sodo, Anba Pal, Anba Pal, Anba Pal, ki nanm Sodo, sa k gen Anba Pal la, yo, moun ap vin chache pou yo wè. E aspè relijye a, se kote moun nan l ap rele Je vous salue Marie, pa rapò a Vyèj Mirak, pa rapò a Mon Kamèl yo di ki te desann Anba Pal, ou wè li, menm pè a. Anfen, e aspè mistik la li menm ki gen move kout badjèt ladan l, bèf tiye, nèg ap danse, nèg ap gen espri yo monte yo ki sòti Dafrik, e de diferan kwen Dafrik, ap tonbe la, paske nou kapab di w ke, Ens, e le vodou ayisyen li kòmanse nòmalman dans le clairin du samedi soir, e an Ayiti, ou di mwens a Sendomeng. Men sepandan, nou di se entèpelasyon ke gran frè nou yo, gran papa nou yo te konn ap fè a, lè yo t ap, lè nwa sa yo t ap entèpele lèzespri Dafrik, e se apati de la, espri yo gen ki te tonbe nan dlo, gen ki tonbe nan kafou, gen ki tonbe nan pyebwa, gen ki tonbe sou gwo wòch. Avèk entèpelasyon sa, w ap poze kesyon, èske se pa li menm entèpelasyon sa ki antre nan Vyèj Mirak la, ki pèmèt Vyèj Mirak la Byen, ok. li vin desann la? Men li parèt ke ou konn gen anpil vizitè, e pèsonèlman, ki, paske lakou lakay ou, li jan l fèt la, li parèt ke ou sanble moun ki konn gen anpil vizit. Bon, m kapab di w ke mwen menm, pèsonèlman, mwen se yon apranti vodou ayisyen, menm lè vodou an, jan mwen m konsevwa l la, m pa wè l fèt konsa. Donk, je me garde. Le meilleur, c'est de s'abstenir. Dezyèmman, bon, m se yon inisye masonlòj tou, paske le vodou et la franc-maçonnerie yo rankontre, et la religion catholique. Twa bagay sa yo gon kote yo rankontre. Donk, pa konsekan, avèk pozisyon sa ke m ye a, vi sitiyasyon m la, kote m sitiye m nan, donk se yon fè nòmal pou m gen des amis de l'autre côté, sètadi non pa sèlman de Sodo, men ayè, paske lè moun nan vini Anba Pal, lapli ap mouye l. Fò l jwenn yon kote pou l. Li parèt la, di m si m ka ba l pa yon ti lapli, men m pa ka met chen dèyè l, fò m resevwa l. M resevwa moun nan, donk gen moun nan ki di l ap tou desann la pou l fè manje l ba l. Aksè, e se pa lajan ke m pran nan men yo, paske lè mwen menm m deyò tou, m jwenn moun ki resevwa m. Paske lè w bay chyen yon kout baton, enben atann ou lè gon moun k ap ba w yon kout baton, yon moun k ap ba w kout baton. Pèsonèlman, ki preparasyon w fè pou ou, pou fèt la la? E son fèt la nan tèt ou, paske ou rete Anba Pal la, ki preparasyon pèsonèlman w fè pou fèt la nan kèlke jou? M pral di w ke ou poze m yon kesyon santimantal a mwen menm, paske mwen menm, m gen yon rapò dirèk a Vyèj Mirak. Mwen menm, an mwen menm, je dis ça de tout mon cœur, de tout mon gré, m santi ke m gen rapò a Vyèj Mirak la kote fèt li a gen pou l selebre nan yon avni ki pa two lwenten. Donk, kanta sa yo rele preparatif, bon, m pa tèlman gen preparatif kòmsi pou fèt, paske m p ap fè mès, m p ap bat tanbou, m pa bay, men sèlman, bon, m pwòpte la, m netwaye lakou m nan, lide m di m dekore li, m dekore li, donk yon moun vini, m resevwa w, o non de Vyèj Mirak. Paske Vyèj Mirak la, se pa yon ti moso fanm ke l ye, se yon fanm tout bon, avèk lafwa, ou pa priye li, ou pa, li pa renmen w priye l, li renmen w pale avè l, di l Vyèj Mirak, m vin kote w pou tèl bagay, tèl bagay. Tankou de moun ki ap pale. Tankou jan m ap pale avè w la. Vwala, tankou jan n ap pale. Sitou nan aspè mistik lan, ka mwen te di w ke moun nan li gen de valè, li a nòmalman sa valè absoli ki se moun nan menm, e sa valè relativ ki se fonksyon ke l okipe nan lavi a. E se de la etan tou, ou menm avè m la tou, nou ap kominike de pa valè relativ la. Se sa. Ebyen, Haïti Découverte remèsye w anpil, Mèt Henri Guerrier, e se yon plezi pou n te fè ti koze sa avè w, e lakay ou, nan kad emisyon n ap fè pou kapab konnen valè peyi a, e jan nou di w la, se yon plezi, yon grap plezi pou n te vin lakay ou, pou n te fè ti koze sa avè w. Ebyen, Ernst, avèk kamarad la ke m bliye non l si Stanley. Stanley. E sèl sa ki ti jan nwi m Sodo, se paske m wè menm dlo Sodo yo, kapasite yo vin ap diminye. Gon diminisyon de kantite dlo ki ap fèt, menm nan so a, si w monte nan so a, w ap fè konstatasyon an. Sa vle di ke m ap poze m kesyon, èske se bwa pou nou ta plante plis, men ki kalite de bwa? Epi, sa m ta di ankò, avèk yon swen ki pli touchan anndan Anba Pal, Ou konprann, pou Anba Pal te kapab gen yon vizibilite pli atreyant. Ok. Aprè sa, avèk dènyè pawòl pou m di, kòm ou pale de Ayiti dekouvèt, enben, se pa dekouvri n ap dekouvri pou nou ale ak ouvèti lan, men n ap dekouvri pou nou wè èske chodyè a manke dlo, an nou mete kèk gout dlo ladan l. Se sa m ta di. Mèsi anpil e bòn fen de journée.